Vil Lewogàn p ap egziste ankò. Di pèp Lewogàn, souple, deplase, kite Lewogàn. M ap pale. Se yon bagay ki vrèman dur lè nou wè yon granmoun ap kriye. Sè sa se yon pwofetès li ye menm jan ansanm avèk sè Laura e sè Sylvanie ki ap bay pwofesi pasi pala pou Ayiti. Ebyen dam sa li menm li bay yon pwofesi pou vil Lewogàn, li di vil Lewogàn gen pou l inonde. Mezanmi vil li di vil Lewogàn gen pou pa egziste ankò, li mande pèp Lewogàn kite e vil Lewogàn. Mezanmi nou wè nan tan sa la gen yon siklòn Ayiti, nou pa konnen si se pa nan moman sa e pwofesi sa li menm lap akonpli. An nou lapriyè pou Bondye fè nou gras paske si Bondye montre nou sa ki pral fèt, se paske e gen posiblite pou sa pa fèt ankò, gen posiblite pou nou lapriyè, pou nou mande gras pou vil Lewogàn. M ap kite nou gade tout videyo a, abòne si w poko fè sa, like videyo a, pataje l avèk yon zanmi w pou plis moun ka wè, pou plis moun kapab lapriyè, pataje l nan yon gwoup, pataje l bay tout moun nèt ki nan kontak ou pou nou lapriyè pou tout moun ki nan vil Lewogàn. Enjoy! Bondye beni tout pèp ayisyen an, le mond antye kap gade video sa, m kwè nou deja abitye avèk pèsonaj sa, Pastè Elizabeth Petro pwofetès Bondye plase pou bay mesaj ki sòti nan Bondye san se pa pwopagann, san se pa lajan yo ban nou. Nou remèsye tout entènot nou yo ki toujou pran nou a kè, ki toujou swiv malgre kòmantè yo gen negatif gen k pozitif. Lendi an ki sot pase a mwen te bay pwofesi a, Bondye te sèvi avèm li te dim pou tout pastè kafou konsolide pou yo fè jèn, pou yo priye, pou yo priye e pou yo gen se yon gwo bagay ki pral pase nan 3 depateman alò m te bliye mansyone Grandans ladan li men nan 3 depateman ki se Gran Sid, Jakmèl, Miragwàn. Lè jounalis la te poze m kesyon, l te mande m, Pwofèt, nan konbyen tan bagay sa yo ap pase? M di l, Bondye revele m gen anpil moun ki pral mouri. Gen pwofèt yo pral mete manda dèyè yo pou yo arete yo. Gen pastè yo pral tiye, gen pastè yo pral arete. Semèn nan pa t fini. Tout pwofesi yo akonpli. Enben, nou wè sa ki pase. Maten ankò a 3 zè di maten, m ap priye, la vwa de Letènèl li ap pale avè m. Talè ankò nou wè se chita m chita, se plane m plane la, mwen plane m ap pale avèk Bondye pa m, Bondye vivan lavi a. Epi Bondye revele mwen, li di mwen di w al di sa, se mwen menm Letènèl Sabaot ki pale, ki voye w kòm misyonè. Vil Lewogàn p ap egziste ankò. Oh alelouya. M di Senyè yo mete manda dèyè moun mwen santi m kòmanse pè pou misyon w ban mwen an. Li di pwofèt la, vwa Bondye pale avè m nan zòrèy dwat mwen e m santi se nan kè m li chita. Li di pwofèt la, al di sa, nan yon ti tan ki pa twò kout, gon dlo m pral vide yon dlo, m pral pete yon dlo sou latè. M pral pete yon dlo. Lewogàn pap egziste pandan moun dòmi lè yo leve yap jwenn tout moun Lewogàn mouri. Yon chans yo ka genyen si ou gentan fè mesaj la pase le mond antye tandel yo ta di pèp Lewogàn souple deplase kite Lewogàn. Map pale ankò a Letènèl li pale avè mwen li voyem nan liv Abaki chapitre 2 men sa Bondye voye di pèp ayisyen an. J'étais à mon poste et je me tenais sur la cour, je veillais pour ce que l'Éternel me dirait et ce que je répliquerais, paske m pa t vle bay mesaj la à ma plainte, m ap replike a tèt mwen. L'Éternel m'adressa la parole et dit, Écris la prophétie. M pale l sou rezo sosyo e m pral pran plim mwen m ap ekri l. Li di, Écris la prophétie, grave-la sur des tables.